se ti flè ke tati. Mèsi, granmoun. Yeah, tu le aimes? Wi, mwen renmen l, wi, granmoun. Yeah. Kòmsi, granmoun, ou di m ou pa gen menaj? Nope. M pa gen menaj, m pa gen madanm. Depi ou di m, granmoun. Ou wè mwen wè la? M se yon vyèj. Ou poko fòme? Non, m poko fòme. Se sa k wè, pandan m kanpe devan w la, ou wè m defòme. M defòme. Ok, granmoun. Jenn fanm pa ankò. Cheri, m poko konn sa k rele fi, nan sans. M poko janm touche a yon fi. Bon, menm nan bikini. M poko janm wè youn devan yon pisin. Nan televizyon. Sou YouTube. Yes. Men, kòmsi yon fi, kòmsi an bikini. Konsa, premyè fi m a genyen pou mwen, an soutyen e an, pantalon, se ou l ap ye. Ok, granmoun, depi w di m granmoun kò w. Anpi, ban m di w, si m ta gen madanm oubyen m ta gen mennaj, ou panse ke m ta wè w ap pase konsa, m ta pran. Non, non. Un seul cœur, un seul femme. Ok, granmoun. Mesye gad peche a wi mesye ki dim lal.